Bonjou, bonswa, sa pral depan de kote w ap gade videyo a e ki lè w ap gade videyo sa. Non pa m se Hugues, mwen se yon tax preparer, mwen se yon credit repair specialist, e nou regle koze imigrasyon osi. But nou konnen se nan sezon tax nou ye la. So ou menm ki bezwen fil tax, ou menm ki bezwen ti kòb an avans sou kòb tax ou pral genyen an, ou ka rele nou, nou ka ede w jwenn kòb sou kòb sa. L ap pran w pi piti ke 24 èdtan pou kòb ou depoze sou account ou. Telefòn nou se 407 376 47 67, 321 805 91 62. Ou menm ki soti Brezil, ki soti Chili, ou te antre nan pwogram imanitè a, ou t ap travay, ou gen timoun, ou t ap travay, rele nou pou nou fè taks pou ou. Depi w t ap travay, depi w t ap travay pandan ane t sot pase a, ou gon sosyal sekirite, ou t ap travay, rele nou pou nou fè taks la pou ou. Kisa taks ye? Taks se a chak ane, gouvènman an toujou, nou rele sa IRS, ki se yon depatman nan gouvènman an ki toujou responsab pou kolekte tout kòb ou te wè yo pran sou taks ou, sou kòb ou t ap travay yo kòm taks, se kòb sa yo IRS gen moun ki gen pou peye back, gen moun ki IRS dwe kòb sa yo. But nou konnen majorite nan nou se moun k ap travay avèk konpayi, sa vle di pifò lè, lè n ap travay konsa, IRS dwe nou de kòb i te pran sou kòb nou t ap travay la. So, ou menm ki te antre nan pwogram imanitè a, ou menm ki soti Chili, ou menm ki soti Brezil, ou gon sosyal sekirite, ou t ap travay, rele nou pou nou ka ede ou menm ki gen yon timoun ki fèt isit oubyen ki sot Chili, Brezil, ou t ap travay, rele nou pou nou fè taks pou ou. Nou a fè taks pou tout state yo, nenpòt kote ou ye nan Ozetazini, nou ka ede w fè taks ou. E nou lokalize Orlando, Florida. Adrès nou ki se 8865 Commodity Circle, Orlando, Florida, 32819. Rele nou kounye a. E pa bliye, tax return ou, se li menm ki ka ede w achte yon kay demen, se li menm ki ka ede w achte yon bèl machin demen. Fòk ou konn kiyès pou bay fil tax ou, pou l byen fè l, pou pa gen pwoblèm ak IRS e pou pa gen pwoblèm lè w pral achte kay oubyen lè w pral achte machin de rèv ou a. Rele nou ankò nan Perfection Financial Group, n ap ede w paske nou kontan lè ou menm ou kontan. Alright?